Ok, moun Facebook mwen yo, moun Instagram, moun Twitter, moun WhatsApp, moun aletranje, Brezil, Ajantin k ap gade nou la, la nou an dirèk. Kote nou nan baraj Latani an la de la Grande Rivière du Nord, kote larivyè a desann, ou wè l, kote larivyè a desann, li travèse baraj la la, gen anpil enpak ki poze, sa gade gwo pye rabiye a la ki nan Latani, ki deja kouche aktyèlman la. Ou pa gen pwoblèm, ou pa gen danje. Yeah, nou an dirèk. La, kote tout baraj yo te fè, tout kote pou dlo te kapab pase, pou l t al tonbe nan kannal katye Moren an la. N ap gade, nou deja bouche tout pòt sa yo, paske dlo a gentan ap inonde nan moun katye Moren yo la. Wey. Sa se fè sa nan gade lè pasan, ak tout asistan yo. Nou wè? N ap byen gade mèvèy. Sa se pisin nan kote nèg yo te fè a. Sa se yon ti kay kote sekirite a te konn dòmi an. Si nan lasware li te la, lari a t ap tou ale ansanm avè l. Kote n ap gade nan gran espas dèyè la, se yon kote ki rele Tibwèy. Men ni, Tibwèy kote tout pyebwa nan dlo. Tout medya pa m yo la. Yeah, tout lòt bò a la se Tibwèy. Moun Facebook pran nòt. Moun Brezil, Ajantin, Etazini pran nòt. Se mèvèy sa a larivyè sa ap fè. Gran Rivyè di Nò. Ann swiv ansanm, ann swiv ansanm. Splash, splash, splash. Pra! Ou gade mèvèy sa se baraj la. Kote dlo a travèse baraj la. Lè li travèse baraj la, se tout gwo wòch yo ki te dèyè do baraj la. Lè dlo a vin travèse baraj la, nou wè gwo efè. Nou wè efè. A pa yon jwèt la papa. Dlo sa pa yon jwèt ladann. Lè bon lè kite dlo sa pou w la, mwen lè tann ou nan lanbouchi. Ha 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 ha. Mwen lè tann ou nan lanbouchi dirèkteman. Ou wè? Wè gwo travay. Nou wè?